Nan La Semanal, yo te poze prezidan Repiblik Dominiken an kesyon sou ka Stephora, ti dam 11 an ki te mouri nan pisin nan, Ann tande kòman l te reponn jounalis la. Niña de nacionalidad haitiana. Este caso no solamente ha empañado la imagen del colegio involucrado, sino también la del país. Hay algunos que señalan que República Dominicana es un país racista. Nos gustaría saber su parecer. Sobre el tema, este no es un país racista, este es un país donde somos un país mestizo en más de un 85%, y nunca ha habido esa situación. Aquí yo veo a una niña que hay que investigar, donde realmente es una pena, es una tragedia, y lo que el Ministerio Público tiene que investigar y tomar las decisiones según la ley. Eso es lo que nosotros vemos. Independientemente de cualquier color de la piel o de cualquier nacionalidad. Pou moun ki pa pale espanyòl, e jounalis la te poze l kesyon pou l te di l, ka Stephora gen anpil moun ki di se bagay rasis k ap regle, e prezidan te reponn konsa pou l di non, Repiblik Dominikèn pa gen rasis, e li pa kwè se yon ka rasis, e li mande pou ministè piblik e klarifye sa trè byen, e pou fè travay li trè byen, e pou tout moun ki enplike nan ka sa, pou yo ale kote yo sipoze ale, an rezime. Paske l di, peyi a se yon peyi metiso, sa vle di ke Repiblik Dominikèn se pa yon peyi blan 100%, se yon peyi de koulè melanje, sa vle di peyi a pa gen rasis. Menm si se politik k ap fèt, men li di yon bagay ki vrèman atiran, kote ke l mande pou ministè piblik kontinye tranche sou ka e pou mete tout moun ki sipoze anba kòd anba kòd, menm si tifi a p ap reviv ankò, men omwen paran la di li te jwenn jistis pou pitit li a, sèl grenn pitit ke l te genyen an. Pa bliye like, abòne, pataje videyo sa bay yon lòt moun pou nou ka toujou pote enfòmasyon konsènan sa k ap pase an Repiblik Dominikèn e nan mond lan. Gang gang!